I've enjoyed the Ay, malè, ti gason sa. Kisa m bliye la menm? Kle a. Ay rankontre mesye sa la. Ok. Alo. Wi. Padon? Alo? Apa m vini menm kote nou te rankontre jou swa m pa wè w. Ke ou di se la w t ap tann mwen, m kanpe m pa wè w non. Non, m di w m ap vini, ou mèt tann mwen. M ap vini, yon bagay m ap regle. Ebyen pa mize pase ou mete m kanpe lontan pase m pa ka fè anpil tan kanpe. Ya, m ap vini. Ya ok dakò, m ap tann ou wi. Ya, m ap vini m di w. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm cheri. M ap tann ou. Ok. W ap rive nan 5 minit dakò. Ok, m la m ap kanpe m ap tann ou. Si w pa parèt m p ap deplase. Dat sa, hey! Waw, li rele m. Alo? Wi, bonswa. Bonswa. Oh, m la bon moman wi, m la lontan sa la, m sou plas la, m sou plas la la. Ebyen dakò, m ap ret tann ou, pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ya, tchaw. Waw, fò m fè yon ti kapris wi, paske misye fè m chita la, m ap di l mwen p ap rete ankò. Wè, m ap di l sa, paske dat sa lè se lè. Moun nan rete l pa janm vini, li mete w chita. Bon, m pa renmen stil bagay sa. Oh, epa l ap vini. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen, byen, kòman w ye? Oh. Dat sa w mete m chita la, m p ap rete non. M pa t ap rete non. Ale, m ta prale wi. Byen, fè Se kounya. M t ap fè ti nou, sa pran ti tan pou m rive. M kontan, wi. M kontan. Paske m wè w jodi an, se yon gran joune pou mwen. M kontan tou, wi. M kontan sa. Ni pou mwen menm tou. Pandan se yon gran jou li ye, m ta swete pou gran jou sa toujou rete. Ou a sonje m te di w konsa ke ou te di ke w ap byen pase, m te di w, a, bat pou pa mal pase. Men, m pa swete ke m ap mal pase. Vrèman? Wi. Ebyen, m ta swete sa. Paske sa m swete an, m swete pou tout bagay anfòm, sa vle di pou pa gen pwoblèm. Pou mwen menm avè w, pou nou ansanm. Pou nou ansanm? Detrás de la sede cancha sin perdón ni olvido, entre traumas y avalancha, entre el ring de un beat Cruz Canales, yo siempre fui de testigo. Ajá, yeah. And Sophie Macadal, you know? Mwen fèt nan yon fanmi ki pa gen lajan. Tankou bourik pa mwen lite pou m pa leve menm jan. Vin lekòl malgre grangou pou m pa tankou ti Jan. Avèk espwa ke yon jou ma va viv an gran jan. Malgre an Ayiti ou pa jwenn plis ke dekourajman. Jan bagay lan ye a la tèlman gon fredi. Si se pa Bondye k voye w, se Jezi k voye w sou wout mwen pou n ka fè wout la ansanm. Oh, konsa w rete pou nou ansanm? Ou panse sa ap fasil? Bon, ou konnen lavi an, tout bagay fasil. Sa vle di depi w deside, tout bagay fasil. Paske sa pa vle di se yon 3 mwa oubyen 4 mwa pou sa fèt oubyen pou ki pral bon an. Sa vle di, jodi an nou tou rankontre epi tout bagay fèt rapid. Sa vle di sa pa anyen, se toujou menm tan lè w te pran 1 an oubyen 2 zan. Se toujou menm bagay la wi. E pou mwen menm m pa wè l konsa non. M pa rete. Vrèman, yo toujou di sa. Yo di ke si yon moun ap renmen a yon moun, reponn jodi se renmen, reponn demen se renmen. Men, menm kote a tou, m pa panse yon moun kapab wè yon moun epi pou panse ke. Tankou ou sot di si ou malad èske m ap la pou ou? Paske mwen kèlkeswa sa ou genyen an, m la pou m sipòte w. Ou malad, se mwen ki pou mennen w lopital. Kèlkeswa sa k genyen an, se mwen ki pou fè l. Se pa pou di w se pou yon sèl jou. Tout sa ou se a tout kè m, m prè pou m fè tout pou ou. Ok bebe. Ah bon, paske moun yo souvan depi yo bezwen yon fi, yo toujou di, oh m la, m prè pou ou pou m fè tout bagay, paske sa fè yo met sa, ou konnen gen anpil fi ladan yo ki renmen enterè, ou pa konprann? Ki renmen lè gason ap pwomèt yo gwo ak, ke ki renmen, k ap bay manti tou, ou pa konprann? K ap bay manti. Men mwen menm m pa yon moun konsa, m pa yon moun konsa, paske m pi asire m avèk lè m avèk yon moun, moun nan la nan sikonstans tout pwoblèm mwen, a di m pa wè de enterè, ou pa konprann, m wè de vi, m wè pou n ap viv, ou konprann? M wè n ap viv, epi tout se sa, epi malad moun nan, tankou se li k malad, ou pa konprann, ou malad se mwen k malad. Ou konprann? Mwen malad se ou k malad. Lajan bon, men ou konnen, lanmou an bon tou, san lanmou. Alò gade, lè ke yon moun ou renmen moun nan, ou renmen moun nan avan lajan, li toujou pi bon toujou. Ou konprann? Se yon renmen ki fèt san lajan, ou pa konprann? Renmen sa toujou pi bon. Li pa gen dwa kraze. Ou konprann? Men lè ke ou renmen yon moun pou enterè, se marye, se renmen enterè li ye. Se pa yon renmen lanmou. Ok? Sèlman grenn bagay m bezwen nan men w lan, se pa kòmsi pou enterè. Se sèlman depi w renmen m, m renmen w, epi n ap fè wout lan. E pa pou di w, m pa pwomèt moun. Paske lavi an, ou pa ka pwomèt yon moun sa w pa gen. Sa vle di se sa m genyen an, se ladan l m ka ede moun nan. Ya, ebyen se la m ye avè w la wi. Se la m ye avè w la, ou pa konprann? Se la m ye avè w la. Epi, m kwè depi nou renmen konsa, san pwomèt, san fè gwo demand, m kwè sa kapab avanse. Ou konprann? Bon, m dakò se pa paske tou pou moun nan pwomèt ou sa l pa gen. Paske lè w ap fè fo pwomès, lè nou vin arive ansanm, lè sa bagay yo pral difisil, kòmsi sa w panse w t ap jwenn nan men m, ou pa t ka jwenn li. E lè sa mwen menm tou m pral wont. Men pou n pa wont, pou bagay, sa vle di se sa m genyen an, se li pou m di. Paske nan jan m ka ede w lan, tankou jan w di l lan, lanmou avan tou. Sa vle di fòk gen ni lajan, fòk gen lanmou. Si pa gen lanmou, sa vle di nou p ap kapab avanse. Non. Ebyen, m prèske m p ap ka rete non, paske m pa t sòti pou m te fè tout tan sa yo deyò. Ou konprann? M pa konnen kisa w wè, men m kwè nou ka retwouve ankò, ou konprann? Pou yon lòt randevou. Sa w wè? P ap gen pwoblèm pou nou jwenn yon lòt randevou, men èske l ap posib tou pou n fè yon ti mache? Bon, pa gen pwoblèm. Nou ka fè yon ti vire otou de plas lan la a pou nou wè kòman plas la ye. Wi, ann ale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Oh, la vrèman bèl wi. Gad kijan fiti madanm mwen bèl. M poko madanm ou mesye. M san bwason bebe. Yo, yeah, yeah. Boy. Yeah, yeah. Pendejo. Adiós mamá, adiós señora Gloria. Orgulloso de que me haya criado. 5, 6, 9, 3, 4, 8, E pa apèl m genyen. 9, 3, 1, 9. Alo? Alo, se sa ka fèt la? M trè byen, doktè, kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? M lakay ou la, m devan lakay ou wi. Kibò? M devan lagè a. An, ou la? Ya, m deyò a la. An, ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ap vini. Ya. Bagay anfòm? Bagay anfòm wi. Sa k ap fèt? Poze. Pou dat m kanpe la, apa mesye a pa janm vini. Se kot l ap soti la menm jiyè? Pou dat m kanpe la, m pa fin jwenn li ankò. Oh, pou dat ou mete m kanpe la ou di w ap vini ou pa janm vini. Wi, m pran ti tan, m panse sa m t ap fè a, m t ap gentan fin regle l, m te ka vin jwenn ou touswit. Li pran plis tan. Se sa k fè w pa wè m. Men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap vin sou ou kounya la. M ap tann ou, fè rapid, si w pa vin kounya m ap depase, se pa sa m kanpe la. Wi, ou mèt tann mwen la, m ap vini. dat m ap tann mesye sa li pa vini. Genlè m pral fè wout mwen, m pa ka rete la paske m gen travay a fè. Kèt, a pa m pa wè manzè nan kafou a. E madam, men mwen. Oh, pou dat m ap tann ou la, mwen se ale m ta pral ale m wi. Nou fin pale yon bagay lè fini, jan m bezwen kontak ti patnè a. Ou pa janm vini. Non, men m te di w. Desann bonè a pase m manke wè w. M te di w m jwenn misye monchè. M te di w m jwenn li. Bon mwen gen yon bagay pou ou m di w m jwenn li. Ebyen se sa m t ap tann. Men sa k tonbe di m sa k tonbe. Non e jis peye mwen sèlman. Pwoblèm peye w la menm. Oh kounya la si yon moun rann mwen yon sèvis fò w peye pou sa? Wi fò w peye wi. Ou konn kòman bagay yo ye nan peyi a. Sa ka rive m jere w ak yon bagay men m pa gen dwa peye monchè. Bon sa depan. Ebyen ok m ap lage yon bagay nan men w. M ap tann sèvis la kounya. Yeah. Nimewo a wi m ap tann kounya. Nimewo? Wi. Ki nimewo? Nimewo patnè a! Non, m pa gen nimewo l non. Kòm ou pa gen nimewo a pou ban mwen an? Non, m pa gen nimewo l. Ankò. Se pa pou sa w touche nan men m la? Non. Jis ou te di m fè yon travay, m fè li epi fini. Poko, ki travay ou fè la? Bon, ou di m peye w, lè fini ou pa ban m okenn anyen. Pou m di w fè yon travay pou mwen, ou pa menm ban m prèv men kounye a w ap di m konsa ki nimewo, ki nimewo. Monchè ban m lajan, ban m lajan, fè rapid. Fè sa rapid ban m lajan m. Non. Kòman non an? Ban m lajan m. Lajan pa konn rive kay yon gran pou l tounen. Pou ou di m w ap fè yon sèvis pou mwen m pa wè prèv kounye a w ap vin di m konsa o ki nimewo. E nimewo a m ap tann, nimewo a se pou sa w te mande m lajan an. Non m pa gen nimewo mesye a. Kòman w pa gen nimewo depi nou touche nan men m? Wi m touche, ou konnen. Monchè ban m lajan m, fè rapid, fè rapid ban m lajan m. Ou konnen pa gen anyen gratis nan peyi a. Kot sa w fè pou mwen m la m peye w la a? O o. Monchè ban m lajan m. Ban m lajan m. Non. Ban m lajan m tande. Ki lajan? Monchè ban m lajan m, vin ban m lajan m. Ee, ee madam. Gade koze, pa mesye a soti pou li bat mwen pou lajan m nan. Monchè ban m lajan m. Fouye men nan pòch mwen ban m lajan m. Vin ban m lajan m mesye. Monchè lage m, lage m. Lajan pa konn, lajan m bezwen, kòb la m bezwen. Poko. Poko, vin ban m lajan m mesye, gade mesye. Ban m kòb la, e kòb la m bezwen, kòb la pou ban mwen. Ban m kòb la, ban m kòb la mesye. Alo. Wi e mwen wi. Degaje w vin pale nan telefòn nan lajan m map tann, rapid. Wi se kiyès sa? Ahh wè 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 m sonje. Vini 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 rapid vini rapid. Wi vini rapid map tann ou. Manzè ap mete m cho la menn. Nan menm kote a nan kafou ou sonje pou n te vire. Wi wap pat wap wap fon ti monte. Monte sou monte sou sou eskalye a epi wap wè yon kote ki pentire bò lari a. Ya. Ou fini lajan map tann kounya. Pa yon tann rantre. Mwen chita wi. Ok ok. Gras a Dye m ka di m pa pi mal la, m santi m alèz, m santi m byen. Mèsi anpil wi frè m. Ah m byen kontan monchè. Mèsi anpil. Wi men. Apre sa kòman w ye, kòman moun yo ye? Bon m anfòm, tout moun anfòm wi. Ah ok, ou pale a madanm ou? Well, anfòm. M toujou gen nouvèl li. Ok ok. Apre sa sè w la byen wi m panse? Wè li anfòm. Ah ok. Monchè, m pap ba w manti menn, m pa konn ki tip de remèsiman ankò m te ka ba ou men. Monchè, anpil kè kontan, bon m pa santi m gen kenn pwoblèm jan m ye a, kote m ye a. Remèsiman sèlman. On ti te m tap bwè la, ou pap pran on ti te tou? Non, m gentan pran bagay avan m vin la wi. Ah ok. Ebyen, ebyen, jan w wè m di w la, e anpil kè kontan. Donk, n ap kontinye reve, n ap kontinye espere. pase l twò fò non. Wi, apre sa, kijan travay la ye? Kijan. Non, tout bagay anfòm. E kontrè sa k fè m plis vin la, demen si Dye vle m kwè m pral travay. Ah bon? Oh! Monchè, e pa ti nouvèl ou ban m la non. Ah monchè. Serye? Malgre m te gen lòt bagay pou m te fè, men m di kanmenm fòk mwen vin la, m pa ka rate okazyon an, paske demen w pral travay. E moun yo rele w, m pral pase entèvyou a? Non, w ap jis al travay. Pa gen entèvyou, m te kominike a moun yo, donk se pa enpòtan. Oh! Monchè, bagay yo pral chanje pou mwen. Mèsi Bondye. Bon, antouka. Waw m pa konn kijan m ta m santi m ta tou kòmanse rele manman m pou m di l m pral travay kounya wi mesye. Tann monte nan travay la avan men se asire ou pral travay. Ok mèsi demen si Dye ve lundi a la m mèt konnen m prale. Ok ooh doktè Widly monchè ou itil mwen anpil ou itil mwen anpil m pa konn. Non pa gen pwoblèm. Monchè ooh. Se konsa, se konsa, se konsa pou m ta delivre menn. Waw! Ooh, m kontan anpil wi. Ebyen, tande non, gon lòt bagay m te vle pale ansanm avè w wi. Èske gon moun lakay ou ki te konnen petèt kòmsi si m te lakay ou m t ap soufri yon bagay konsa, m te gen yon pwoblèm. Èske gon moun lakay ou ki te konn bagay konsa? Non, pa gen pèsòn ki konn anyen. Pèsòn. Sèlman sè m nan ki te ka konnen, men m pa eksplike l anyen. Non, nan sans m di w sa, kòmsi si gon moun ki te konnen m te lakay ou a, epi sè w la t ap deranje l, e t ap ban m pwoblèm. Paske, m sonje dènyeman lè sè w la mete m deyò a, m sòti, e nan. Swa nan demen maten oubyen m pa sonje si se menm lè a, gon mesye ki wè m, li di m, kòmsi li t ap pale ansanm avè m, men li di m èske se mwen k rele Seza, gon moun ki mete l chèche m. Ah ok, m gen enpresyon se sè m nan k t ap chèche w menm, e se sa k t ap chèche w paske li te di m ke li pa t vle fè w fache, donk se pa yon bagay li te fè a volonte, donk li te jis vle wè w pou l te swa. Ou serye? Wè, li te di m ke nenpòt kote w ye l ap jwenn ou pou l mande w ekskiz tou sa, ou konprann? E kanmenm se te li menm. Si yo di w gon moun ki t ap mande pou ou, se sè m nan. Yeah. Ah, m still, kòmsi m on jan confused man, m pa konprann li te kab posib. Waw. Wè, li di m ke li pa t di w anyen pou w fache, donk ou jis leve w ale, e ke li te vle chèche wè w. Frè m, ekskize m wi si m di w sa. Wè sè w la. 9, 2, 0, 3. Sè w la on jan mwen sensèman mwen kòm m pa vle di w sa pou fache men m pa m pa kwè non se on truc wi serye. Bon m pa konnen m pat la. M pa kwè sa l di w la pa fouti verite menm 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 menm. Se sa l di m bon m pa konnen. Se nou 2 an k konnen. Non, sè w se konplètman enposib. Sè pa w la non. Li ka, paske m sonje pandan m te lòtbò ansanm avè w la. Te gen yon bagay, te gen yon bagay ki te pase, lè sa a ou te vini ou te di m, èske ou te pa, ou te gen pwoblèm ak Seza? Ou sonje l te di w non? Jou sa a se pa ti kalvè nou monte ansanm. Men poutan l te di w non. Sa vle di, bon ou konnen e fanm, fò gen anpil, fò gen anpil truc wi pou konprann fanm. Sa vle di li tap banm manti? Manti wi, bon m pa konn, franchman m pa kwè se li ki tap mande pou mwen vre. Sensèman li, bon pou mwen menm, paske moun kapab chanje a tou moman, men li enposib pou se pou li menm ki tap mande pou mwen vre. Oubyen si l ta di w sa, konnen se jis pou l kabre w. Paske l pè w anpil epi l respekte w paske li toujou kòmsi m santi sa lakay li. Monchè, bon. Byen posib, li gen dwa konsa vre, men li montre m ke li inosan, li inosan, donk li pa fè anyen. Konsa l toujou fè l. Konsa l toujou fè l. Toujou montre li inosan. Mwen menm tou, pou m pa kòmsi parèt kòm yon. Kòman m ta kab di sa, yon pyon separatè nan mitan nou, m jis kòmsi rete, rete nan mwen, lè ou mande m si m byen, m di w wi m byen. Monchè, depi lè m te fin, depi lè w fin mennen m la, m fin desann m antre la, menm ke m on ti jan poukont mwen vre men, m santi m tèlman byen, se pa de priye m pa priye pou ou menn. M kwè Bondye, Bondye pap kite w sèl paske depi yon moun renmen ede, Bondye ap toujou rete bò kote l, l ap toujou ba l apui ki posib yo pou li menm pou l ka jwenn pou l toujou ede lòt moun. Mèsi anpil doktè. Non, pa fatige w. Se konsa bagay la ye, donk se youn ede lòt. Menm jan m te renmen yon moun ede m, si m wè ou Rete, ekskize m wi, ou di m ou te jwenn yon moun ede w? M bliye, ou t ap pale, ou te fèk di m sa vre, men m bliye pou m poze w kesyon an. Non, men se sa k fè jodi an m. Men kijan sa te ye menm? Poko, se li menm ki sot rele w la? Wi, li menm. Ah, ebyen ok. M ap tann kòm l ap vini la. Wi, l ap vini, m ap tann li. M te di w l ap tann li monchè. Lè pou m vini pou nou di. Ah. E pou ale nèg, vin pale. Men mwen wi.